fè, li pa bezwen konn granmoun, timoun, li pa konn bezwen. Sa, m pale w menn, m pale w. Vini monchè. Sa m prese baz. Sa k genyen baz, sa k genyen, m pale, sa k genyen. Ou ap pase tankou moun fou menn w ap pale. Ou menm ki fou baz. M fou. Bon menm k ap pale pou kont ou epi. Non baz. Baz. Non, yon pwoblèm ki la, sa k fèt? Pwoblèm baz. Ki pwoblèm? Baz sa pa bezwen konn anyen, li pa bezwen konn sa w fè, li pa bezwen konn sa w pa t fè deja. Li still la pou l te sou baz, li pa bezwen konn anyen, li pa konn granmoun, li pa konn timoun. Li pa konn malere, li pa konn gran nèg. La pou l te sou li sèlman. Ou di pwoblèm pou moute sou timoun, pou moute sou malere, sou gran nèg, sou tout moun nèt. Men, kisa l ye la menm? Kisa k pa ka respekte moun? Èske e kowona? Monchè, e kowona m konnen k ap moute sou moun. Sa w di la, bagay sa ka grav menm. Enben, sa vle di. Sa plis. Sa plis, baz. Sa vle di sa pa anyen la. Sa pa anyen, ou tande pwoblèm, baz. Li la, li pa bezwen konnen. Li fèt jodi, ou tande, li pa konn sa w fè ak sa w pa fè. Chita, chita, baz. Paske m bezwen konnen. Li prese anpil, men. A monchè, ann pale, baz. Kisa ki sa? Yo, ou bezwen konnen, baz? M bezwen konnen, si m pa t bezwen konnen, m pa t. Ki pwoblèm, èske moun ou gen mouri? Men jan m di w la, sa plis, baz, pou m di w sa, se yon moun, baz. Enben, si w di li plis ke moun ki mouri. Pa men, paske li pa bezwen konn sa w fè, li pa bezwen konn anyen. Li la, kouri ap monte sou moun, se pwoblèm. Men kisa l ye konsa, w chita la pou pwoblèm, kisa l ye? Monchè, pwoblèm, baz, pwoblèm, pwoblèm. Kisa l ye konsa? Laj, monchè. Yo, a bon, leve, baz. Mwen lè m vin chita, sa w di la? Men sa pa, sa pa. Kòman w di mèsi w ale? Sa pa bon.